konn sosyete an, yo poko konn kominote an, donk yo yon ti jan ap viv antre yo menm. Donk, sa k ap fèt lan, ke se swa o nivo de radyo, o nivo de televizyon, it's very important to inform them, for them to know the possibilities they have and share information for that woman. That's very important. And in New York, we're very lucky pou rete an New York, paske an New York gen anpil resòs. Menm si ou pa gen papye, menm si ou pa gen insurance, gen anpil resòs, espesyalman si ou ansent, men kòm ou te di, pwoblèm is the barriers. Sou kilti, avèk lang, petèt ou nan un new in a location ki new, petèt ou pè, paske ou panse lòt moun, si ou mande twòp kesyon, yo pa di, petèt ou pa ka pran sesi, sela, se pou sa ke, like you said, the bridge, ke organizations like Life of Hope nou la pou asiste kòmsa. And like I like to say, and jis ke mwen renmen di ke si se pa nou, kiyès, right? If it's not us, it's who? So, it's us, Ayisyen, kominote, tout òganizasyon ki who's focusing on the Haitian community pou asiste kominote a. Paske gen anpil resòs, men nou wè ke tanzantan ke yo pa gen aksè de resòs kou la. Men ou konnen, you know, ke m te fè anpil etid etan an Ayiti osi, that's my other, men osi an Ayiti nou wè ke nan bò sante, ke gen gwo risk de fanm ki pou mouri pandan yo ansent. Wi, se pwoblèm jiska prezan, hein, pwoblèm kominikasyon, pwoblèm gen de fanm ki abite lwen sant sante yo, e se pou sa ke yon ministè tankou ministè kondisyon fanm ak dwa fanm ekstrèmman enpòtan, paske youn nan wòl li, se jisteman mande ke lè bidjè ap vote, ke enterè estratejik medam yo, bezwen espesifik medam yo, sa ke medam yo, what they need, what women need, they always take that in account in the budget. Donk, yo fè pou gen matwòn, pou medam yo kapab akouche, pou ke y ale nan sant de sante, pou ke y ale lopital. Donk, gen anpil jefò ki fèt nan sans sa, men ça ne suffit pas, paske kèlkefwa gen de lopital ki konstwi e pa gen moun, pa gen resous imèn, byen yo pa peye yo kòrèkteman. Donk, medsen yo, yo vwayaje, y al lòt kote an Amerik Latin oubyen an Amerik di Nò. E malerezman, lè gen difikilte konsa, ou konnen li, se toujou medam yo ki viktim. Se toujou medam yo ki viktim. You know, it's the same problem, se menm pwoblèm. Se Brooklyn, an Ayiti, se toujou se pwoblèm de resòs, pwoblèm de vwa, right? Nou bezwen advocate pou kisa fanm bezwen. Nou bezwen advocate la, an Brooklyn, nou bezwen an New York, an Etazini, nou bezwen advocate osi an Ayiti ke pou asire ke fanm gen tout ke yo bezwen pou viv, pou to have a safe pregnancy, and to be happy and healthy. So, nou kòmanse pale sou nan Ayiti. Mentnan gen de kriz, mentnan an Ayiti, gen kriz de safety, gen anpil kidnapping ke nou wè, m panse chak jou, m panse m wè nan Facebook yon lòt fanm that they say is.